Bonjou, bonswa a tout moun, tout dyaspora ki toupatou dans le monde entier, epi nou menm ki an Ayiti. Mwen menm se PDG Jean Anthony Choissaint de la Plenum Global. Mwen la jodi an pou mwen pale avèk nou de yon inisyativ ke nou kòmanse deja e ke nou envite anpil moun ki gen tit fòmasyon teknik pou vini jwenn nou. Nou menm Plenum Global, nou panse ke disi ete 2023, nou gen pou nou anboche apeprè 1650 teknisyen. Teknisyen ki antreprenè an menm tan. Nou la, n ap pral fè fòmasyon pou yo, n ap pral devlope yo pou yo vini des entrepreneurs epi yo ka fòme pwòp biznis yo. Nou menm nou à la recherche de techniciens en énergie alternatif pou tout vil sa yo, Cap-Haïtien, Wanament, Lenbe, Pò Mago, Lèbòy, Plezans, Pilat, Gwo Mòn, Pòdepè, Jan Rabèl. Sa se premye pati an. Aprè n ap prale chèche pou moun nan Gonayiv, Lestè, Senmak, Akayè, Sen Michèl de Latayal, Hinche, Mirbalè, Laskawobas, Kwadèboukè e Pò Sali. Epi nan twazyèm faz lan, n ap pran Kafou, Gresye, Leyogàn, Jakmèl, Benè, Gran Gwav, Peti Gwav, Miragwàn, Fondènèg, Lèkay, Dichiti. Jan w wè l la, nou la pou nou pran e fòme dè teknisyen ki deja sètifye nan tout domèn. Li ka nan elektrik, li ka nan enèji altènatif, karelaj e tou. N ap envite tout moun sa yo pou yo ka fè yon aplikasyon, voye enfòmasyon nou sou info@plenum-global.com. W ap pral di ki kote w soti, w ap bay non w, ki vil ou ye. Nan sijè an, w ap make ki vil ou ye, nan ki pwovens, nan ki depatman. Sa vle di lè w wè sijè an, lè w ap prale nan imèl ou, w ap pral mete vil ou ye an, ki komin li ye, epi nan ki depatman li ye. Lè konsa, n ap tou kòmanse pran tout moun sa yo epi n ap kòmanse kontakte nou. Nou menm, n ap pral eseye menm si w pa ka vini Pòtoprens, n ap prale nan vil ou ye a. Sa vle di, pa egzanp, si ou ba Lenbe, kounye a si nou rankontre Okap, nou ka envite w pou vini Okap. Menm jan tou, nou ka ale Lenbe pou nou prezante w. Ok? So, se sa nou vle fè. Nou envite tout moun pran tan nou, nou ka aplike avèk Plenum Global pou nou jwenn ekip nou an. Wi, nou ka fè l. Avèk sa, sa ki enpòtan, n ap tou fè w yon ajan otorize de la Plenum Global. Sa vle di tout pwodui ke nou vann yo ap disponib a ou. Sa vle di ou gen pwòp biznis ou, ou fè tout sa w kapab. Ok? So, mwen envite nou, se pou nou aplike dès aujourd'hui. Mèsi. Se nou ki ka fè l, n ap fè l, n ap refè l ankò. Kontakte nou, 48 13 55 24 oubyen info@plenum-global.com oubyen ou ka al sou website nou an, www.plenum-global.com. Gen tout fason ke ou ka kontakte nou. Men ojodwi, nou envite w, tout moun ki gen yon fòmasyon teknik, paske nou bezwen de teknisyen dans tout le pays d'Haïti, paske nou la pou nou sèvi tout peyi a. So, bòn chans, fè aplikasyon nou, voye CV nou. Lè nou voye CV an, ankò, nan sijè an, w ap make kote w soti an, ki komin li ye, epi nan ki depatman. Epi w ap voye de foto de pwojè ke ou fè deja. Ok? Fò w gen foto an kon pòtfolyo ke sa w fè deja. E si ou deja gen de sètifikasyon, w ap tou mete foto diplòm oubyen sètifika ke w genyen nan domèn ou an. Mèsi. Ankò, se PDG Jean Anthony Joassainthe de la Plenum Global. Mwen envite nou tout vini, vin jwenn nou pou nou travay ansanm. Epi, fè tout moun nan zòn nou yo konnen si yo bezwen nenpòt bagay, on sèl kote yo ka jwenn li, se dans la Plenum Global SA. Mèsi e bòn fen jounen oubyen bòn nwit.